Ebyen vrèman vre maten an m leve detèmine, trè konsantre, mwen di konsa ke banm kòmanse nitrisyonèlman panse tankou blan. Ebyen m di maten an m pap pran gwo bagay, m pa nan pate, m pa nan manje lou, m pa nan spageti, m pa nan bannann. M fè madanm nan fè yon ti kafe pou mwen, kafe etranje k pa twò fò, san sik, li mete l nan yon tas pou mwen, men m pa nan kafe chodyè, li twò bagay pou mwen, li pa bon pou sante m. Mwen bwè li pezibleman epi mwen leve m al travay bò zòn 8 è. Enben, 10 tas 8 è edmi, m pèdi konesans 8 fwa. M pèdi konesans 8 fwa, m pa konn kiyès mwen ye, m pa konn ki bò mwen ye, mwen pa tande moun, mwen pa wè moun. Lè ke mèt travay la wè sa, tèt cho anndan travay la, yo rele yon bis, yo fè ban mwen 6 sewòm. Radòt, anyen pa mache. Yo pran machin, y ap kloutoum kloutoum sou lestomak mwen. O, o, anyen pa mache, men mwen, men lanmò. Lè moun yo wè sa, yo koule tèt mwen a dlo. Chak moun ap di, men kisa m gen, men kisa m gen. Moun kòmanse ap kriye. Tèt, moun ap rele anmwey nan travay la. Epi lè konsa, kounye a yo di, ba yon tchekòp fanmi m avan menm ke yo di ke m ale. Sa vle di mwen trepase, m bay vag avèk lavi. Enben, yo rele madanm mwen, madanm mwen tèt frèt nan telefòn nan. Li di, pa bezwen fè tèt cho non. Nou pa bezwen fè tèt cho. Gen machann pate tou pre a la? Yo di wi, gon machann pate. Ala, yo di al don pate pou li menm. Pase l 3 fwa anba nen l, epi n a ban m rezilta. Vrèman vre, moun yo koute madanm nan, y al dèyè ti pate a. Lè yo vin a pate a, pase l 3 fwa anba nen m. Tchaw, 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 epi m fè. Souf mwen revin sou mwen ankò. M manke pèdi lavi m, m manke pèdi lavi m. E pa wè Miko.